Donk, èske nou rive nan fen mond lan? Se kesyon sa m poze tèt mwen anvan m kòmanse videyo sa. Franchman, m pa gen repons lan. Èske fen mond lan e pou demen? Èske l se pou 10 an ankò? Èske l se pou 20 an aprè? Reyèlman, m pa gen repons lan. Se yon kesyon m poze, m pa gen repons lan. Bonjou, bonswa tout le monde. Ankò yon fwa, byenvini sou chanèl sa ki se Media Pam TV Update. Nou pral pale de jèn ayisyen sa ki jwenn lanmò l karbonize nan peyi Brezil, yon lanmò ki pote gwo kè sote nan kominote ayisyèn Brezil k ap viv Brezil lan, paske jèn sa se yon jèn ki fè anpil efò, yon jèn ki kite lakay li ki se depatman Lwès pou rantre Brezil, malgre li t ap fè fas ak sitiyasyon ki difisil, men li te reziste pou jistan l t ap vin fòme an jeni sivil. Donk se de videyo sa nou pral pale. Aprè sa nan fen videyo a m kwè n ap fè touche, n ap touche ti pati sa. Yè swa nan airport Florida gen yon dife ki pran e k detwi plis ke 3500 vwati de lokasyon. M panse kòm tout de bagay sa gen a wè ak dife, m pran le tan pou m pataje kèk sa m konprann de Girlings Doriscar e dife a tou ki eklate nan airport Florida yè swa. Donk ret la pa ale, n ap tounen pou n vin ba w detay. Donk, wi bonjou, wi bonswa nou tout. Tankou m te di nou pral pale de jèn sa ki se Doriscar ki tankou sa fanmi an fè konnen, misye se yon jèn enjenyè de fòmasyon ki t ap dirije pwòp antrepriz al, pwòp antrepriz pa l ki rele DG Pal Multiservice. Yo ta jwenn li mouri nan yon kondisyon ki pa klè ditou. Konpatriyòt Guerlens ki te sòti nan mèkredi swa ki pat rantre, ebyen fanmi lan ta pral jwenn li boule kote tout moun ki konnen kamarad la di se li menm menm pa gen asòti de la, se li menm ki jwenn lanmò trajik sa. Pa bliye, jèn ayisyen sa, li fòme an jeni sivil, se yon enjenyè sivil de fòmasyon e antreprenè ki abite Americana. Americana se yon vil ke m toujou fè premye eskal mwen, sitou lè m ap soti Campinas pou m vin nan vil mwen ye la. Pa bliye, Campinas se la m te premye desann lè m vin Brezil, se yon vil mwen konnen byen, ki sitiye 2 zèdtan ak Campinas. Donk, ebyen, jan w wè l la, mesye sa a mouri. Li mouri de fason karbonize. Lè m fenk resevwa nouvèl la, entwisyon m di m, entwisyon m, mwen byen di entwisyon m di m, gon men ayisyen dèyè l. Jiskaprezan, m pa gen tout done yo, men gen yon men ayisyen dèyè l, e sa entwisyon m di m. M pa di se vre, m pa di se pa vre, men entwisyon m di m. Amwen ke entwisyon m ta ban m manti. Ebyen, konpatriyòt sa te fè pati de yon komite ki rele AHCRD, ki se Associação Haitiano de Campinas e Região pelo Desenvolvimento, nan lang kreyòl ki se Asosyasyon Ayisyen nan Campinas ak Rejyon pou yon lòt, pou devlopman, yon bagay konsa. Ebyen, Dorlens Derrica, tout moun konnen li sou non DG, te yon veritab modèl ak fyète nan vil sa ki rele Americana a. Dayè, prèske tout medya nan vil sa te konn ekri sou li e toujou ap antre an kontak ak li pou entèvyou. Yon jèn gason ki te montre epi fè sitwayen nan tè sa konprann lè yon Ayisyen ap fè yon djòb sal, se pa paske yo pa gen nivo, men se petèt sitiyasyon lavi a ki bay aksè pou yo fè nenpòt bagay, apre sa pou yo ka reprann kap yo. Wi, li ta pral jwenn yon patwon ki t ap eksplwate l, li te deside pa travay ak patwon sa ankò pou oustan li te deside al vann chokola nan lari. Men pandan l t ap kontinye fè pratik sa a, ebyen, nan imilite ak sajès li, li t ap vin jwenn yon bous detid, e la li ta pral etidye jeni sivil, li ta pral fòme an jeni. Men, m bezwen fè yon ti pale sou kesyon etidye jeni sivil e fòme an jeni sivil. M pral pale an konesans de koz. Yon moun ki fòme an jeni sivil se yon moun kèk fwa k pa manje pou l etidye. Se yon moun ki pa dòmi tou kèk fwa pou l etidye. M ap pale an konesans de koz paske m ap fè jeni. E kèk fwa tou k antre lakay li strese. Poukisa w konnen? Gen yon bagay li bezwen domine, ke l pa ka domine, k ap ba l pwoblèm. Men malgre tou, li te kenbe pou oustan l fòme. Donk, si l rive nan nivo sa a, kote l te ka e lè pou l ta itil fanmi l, itil tèt li, li boule nan sitiyasyon sa a, e k soti lwen pou l rive kote l rive a, entisyon m di m, entisyon m, m byen di, gen yon men ayisyen dèyè l. Ke ankèt la kontinye, afen ke n kapab jwenn tout done yo. E ke moun ki patisipe nan krim sa a peye pou sa l fè a, jwenn pinisyon. Brezil e pa yon peyi ki gen pèn de mò, lwa pa bay aksè ak sa. Se yon peyi pi plis tan prizon ka fè e 30 an. E malgre sa, si w gen bon konpòteman nan prizon an, ou ka lage avan sa. Sa vle di, menm si yo ta vin arete koupab la, nou p ap janm ka satisfè a 100 pou 100 de lanmò trajik jèn sa. Yon jèn ki kite yon bèl istwa, yon jèn ki fè Globo. Globo se yon chèn televizyon isit ki plis ekoute nan Brezil. Sa vle di lè w fè Globo, ou tou vin tounen yon sipèsta. Lè w fè Globo, e di w di, ou antre nan mond istwa a. Ebyen, tankou n konnen jèn sa, li mouri trajik e m koube m byen ba pou m salye memwa gran potorik gason sa, pou m di l ke nanm ni repoze an pè. Lavi p ap di w, sa k rive l la te ka rive nenpòt nan nou, nenpòt nan nou. E lè m, m pa twò, m pa espesyalis syantifik, m pa polis syantifik pou m ap gade, m di kèt, entèl mouri, m pa kriminolog pou m di lè l mouri, swa yo tiye l anvan oubyen anvan yo met dife sou li. Si w ap gade w ap wè misye, men misye pa mare. Si men misye pa mare, paske li p ap janm kouche pou yo bay, pou yo ba l, pou l ta bay met dife sou li. Se yon nèg, siman yo tiye l anvan, apre sa yo met dife sou li pou fè divèsyon. Paske yon nèg, menm si w konnen ou pral mouri, w ap goumen anvan w mouri. Paske w ap wè de men misye pa mare, sèlman yo met dife sou li. Met dife a kay dènyè kouch lan pou fè divèsyon. Men ta sanble se yon nèg yo tiye. Ann fè lòt analiz. Mesye sa soti, li pa menm soti ak bous, li pa soti ak telefòn. Ou gen dwa wè se kèk zanmi ki pran devan lakay li, lè m di pran devan lakay li, m pa konn ak ki manyè yo itilize. Pa gen okenn mwayen pou misye, yon nèg ki gen tan sa Brezil, pou l ap kite lakay li pou al yon kote, pou l pa ta gen telefòn pou pi piti sou li kòm mwayen de kominikasyon oubyen bous li sou li, pou l pran lari. E donk, jèn sa jwenn lanmò l. Ke lajistis fèt, e m sèten moun ki patisipe nan krim sa, amwen ke l ta yon tyè an seri, ki pa janm konn gen, ki pa janm, konsyans li pa janm touche l. Si se yon jèn Ayisyen, si se yon Ayisyen ki patisipe nan krim sa, li p ap janm ka dòmi nan nwit. Oubyen tou, swa li menm li pa mòtèl, li p ap janm mouri. Paske m pa kwè yon moun t ap gen kè pou patisipe nan yon bagay konsa. Tankou m toujou di, entisyon m ka toujou ban m manti. Men m annik pran nouvèl la, m di Brezilyen pa patisipe nan stil de krim sa yo fasil. Met dife sou moun. M di, gon men Ayisyen dèyè l. Donk, n ap swiv demach yo kijan l ap kontinye fèt. E antèman jèn gason sa se pou maten an, kote n ap grave videyo sa a. Byen ke n pa pwòch ak li, nou jis nan yon lòt vil. Men, ke nanm li repoze an pè, ke fanmi an jwenn konsolasyon, li mèt se aprè yon bon nonb de tan. Byen ke n konnen l ap difisil. Yo di manman l ap viv ak li. Manman, m konnen w ap pase yon sitiyasyon ki difisil, sitou nan peyi Brezil. Lè yon imigran reyisi rive nan nivo sa a, se met respè devan non l. Jeni sivil isit, bon, jeni! Metye jeni yo se metye ki pi difisil nan inivèsite isit. Paske mwen, m ap fè jeni, m konprann sa m di w la. Metye ki pi difisil nan inivèsite isit. Lè yon nèg reyisi fè jeni, se yon nèg ki gen anpil anndan, se yon nèg ki pa manje kèk fwa pou l etidye, se yon nèg tou kèk fwa ki strese. Paske mwen, mwen konn strese. Donk, ebyen konpatriyòt sa a jwenn lanmò li de fason trajik. Donk, mesye sa a nan DG Multiservice ki se antrepriz li a, sa l te konn fè, li te konn vann biyè, li te konn bay sèvis enfòmatik, li te konn pran randevou nan polis federal pou moun. Malerezman, apre 5 lane etid, se sa lavi pote pou li. Ke nanm ou repoze an pè, potorik gason. E ou kite yon istwa, ou kite yon eritaj pou lòt Ayisyen ki vin isit. Menm si y ap fè djòb ki sal, men omwen yo konnen yo gen lòt bagay yo ka fè. Yo konnen yo ka fòme a linivèsite, yo konnen yo ka reyisi. E chak moun gen yon istwa, istwa pa w la touchan. M pa t konnen w de fas, men si w fè pati de òganizasyon sa Campinas sa, ki se vil kote m soti, se paske lè w vin fè pati de li a, m te gentan kite vil la. Men se yon asosyasyon mwen menm tou m te ladan l, m konn patisipe nan reyinyon. Sa vle di se yon asosyasyon m konnen trè byen. Ki chwazi ap dirije avèk kèk lòt konpatriyòt tankou Berman e k ap dirije nan vil sa k rele Campinas. Ke nanm ou repoze anpè potorik gason. E nou pa ka di anpil bagay, men n konnen sitiyasyon li tris, sitiyasyon li tris. Donk, antrepriz misye al kreye lan 2018, ebyen se yon nèg ki, m pa di ki reyisi a 100 pou 100, men ki sou wout siksè. Fòme a linivèsite, jeni sivil, yon metye ki trè demande nan tout mond lan paske chak jou gen nouvèl tip de konstriksyon k ap pran pye, yon nèg ki gen anpil avni. Gen ti antrepriz ou k ap mache, se yon nèg ki gen anpil avni. Men malerezman, se konsa lavi w pase. Kijan dosye lajistis la ye isit, donk nou konnen sa ka rive li lan, men yo pran desizyon pou yo mennen ankèt sou dosye a akoz lanmò trajik sa. Tout moun ki konnen jenn gason sa di se yon modèl, se yon modèl ki ale. Ebyen, nou koube pye ba devan w jenn gason, devan memwa w, nou di w babay, orevwa, ke nanm ou repoze anpè. Donk, nan videyo sa a, e san pawòl wi. Sitiyasyon an tris. Tankou n te di èske se fen mond lan k rive, si se fen mond lan, m vrèman pa gen repons lan. Ebyen, nan airport Florida yè swa gen yon dife ki eklate e 3500 machin boule. Tande sa m di an? M nye ti kal sa avèk videyo Doriscar la pou m, paske m wè yo prèske sanble bagay dife. Nan airport Florida yè swa gen yon dife ki pran e 3500 machin de lokasyon boule. Plis ke 3500. Sa vle di, chak jou k pase, lè se pa kapital Liban, Beyrouth ki eklate, se bonm ki eklate lòt kote. Lè e pa bonm ki eklate, se dife k pran. Chak jou w tande yon bagay ki diferan. Sitou, lanmò Doriscar, monchè, bagay la fè m mal. Paske mwen, m ap etidye jeni, m konn kisa sa vle di. Lè w gen kalkil 1, kalkil 2, kalkil 3, kalkil 4, pou pase tou le 4, pou gen fizik 1, anpil nan fwa gen prekalkil, pou gen fizik 1, pou gen fizik 2, pou gen fizik 3, pou gen yon pakèt klas laboratwa, kèk fwa sou le tèren, solèy ap bat ou, pou w ka fè pratik. M konn sa sa vle di, etidye Brezil, paske m ap fè eksperyans lan, m wè kijan l pa fasil. Kèk fwa, fò w leve bonè pou al nan inivèsite, e fò w antre ta, fò w bay devwa an gwoup. Se yon bagay ki stresan, men konpatriyòt la te franchi etap sa a e l te reyisi. Men malgre sa, li jwenn lanmò l. Lanmò a pa fèt de fason otomatik, gen yon men kache dèyè l. Ke lajistis mennen ankèt sou sa, afin ke yo kapab jwenn koupab yo e pini yo selon lalwa. Koupab la konnen, koupab la sou entènèt, li konn kiyès ki fè l. Koupab la konnen. Mon frère, au revoir. Petèt se ti kras tan sa w te vin viv sou latè, ou kite yon eritaj ke lòt Ayisyen k ap viv nan tè sa swiv li, afin ke yo menm tou yo ka konnen lè yo vin nan peyi moun, ilèvrè ke y ap mal pase, y ap mal viv, men pou yo leve tèt yo wo, afin ke yo kapab kreye istwa pou kite pou tout yon jenerasyon. Nou p ap janm bliye w mon frè, ke nanm ou repoze an pè. Se konsa m t ap di w babay, au revoir. Si m te Campinas maten an, m t ap nan antèman an. Paske asosyasyon sa w te fè pati de li a, mwen menm tou m te fè pati de li. Petèt, lè m te anndan l, ou potko entegre l. Kòm mwen gen 2 zan, m pral gen 3 zan depi m kite Campinas, se rezon sa k fè m pa t rekonèt ou fas a fas. Men, mon frère, se yon nouvèl ki kite dlo nan je tout moun nan kominote a. Sitou m konnen paran w p ap janm ka fin konsole de sitiyasyon sa. Men, moun ki koupab la tou, m sèten li p ap ka dòmi nan nwit, amwen ke l ta yon tiyè an seri, li pa gen okenn konsyans. Mon frère, repose en paix. Au revoir.